Ou rele imigrasyon, ou rele airport Philadelphia, ou fè bloke m, ou fè yo rantre m nan yon chanm, retire tout rad sou mwen, foure dwèt nan tout devan m, retire perik nan tèt mwen nan yon airport, dekole perik nan tèt mwen nan yon airport, mesye. Ou di m ap pase ak dwòg. Ou fè plis ke 200 kòl. Ou fè yo fè, m pa pral di se ou k fè kòl yo non, ou fè yo fè plis ke 200 kòl pou bloke m nan airport Canada. Epi pou jounen jodi a mesye, pou w ap di ou flechi sou jenou w. Si w gen aksè pou flechi sou jenou w, pou kabann ou ou te ranje mal w ap dòmi sou li jounen jodi a, mwen menm sou kisa pou m ale la menm? Yon moun ou pa konnen yon jou. E sa k bèl la, sa k bèl la, m rele w a maintes reprises. M rele w plis ke 3 fwa pou m di w pa fè sa w ap fè yo. Pou m di w stop. Gon lè w te pale de biznis mwen, m rele w. M di w listen, ou wè m pa janm gen pwoblèm avè w a tout sa w fè yo. Ou wè m poko janm rive sou ou a tout sa w fè yo. Ou toujou di sa w ap fè yo, ou fè yo se pou w ka manje. M gen tout live, depi se live ou fè de mwen, m gen tout. Depi se post ou fè de mwen, mwen gen tout. E mwen di w sa. Ou se youn nan moun m pa janm leve tèt gade w. Devan pòt, dèyè pòt, piblikman, dèyè pòt, kèlkeswa jan l ye a, sekrètman. Mwen poko janm ouvè je gade w. Rezon k fè m poko janm leve je gade w, paske m vle jou m te vle jou m t ap rive sou ou a pou m pa t, pou yo pa t jwenn yon fot nan mwen. Paske anvan m rive sou ou, m ap turn my computer that I have for almost 5 years, m ap turn li in. Telefòn mwen genyen depi jou ou kòmanse anmède m nan, m chanje telefòn, m gen dènye mak telefòn yo, youn aprè lòt, pou 2 zan w ap anmède m nan, m gen telefòn nan la jiskaprezan, m kenbe l la, m pa janm jete l. M pa janm fè kado l. Ou konn pou kisa k fè sa? Pou IP number a. Paske ou ka di, li chanje telefòn, se pa telefòn sa l gen ankò. Mwen kenbe l la, m ap fè foto l met sou Facebook pou ou. Pandan 2 zan ou fè w ap sakrifye m nan. M chanje telefòn nenpòt 7 a 8 fwa deja, paske chak lè yon nouvèl modèl vini, mwen pran l. Men telefòn sa m te gen la depi le jour sa a. Depi jou w te kòmanse a, telefòn sa la jiskaprezan, depi 2017 la. Li la jiskaprezan, m pa janm jete l. M kenbe l la pou ou, pou w ka wè l. Mwen kite l la pou ou, pou w ka wè l. Paske anvan m pran desizyon avè w, m ap bay telefòn sa yo, m ap remèt yo kòm envestigasyon. Pou sa w fè, bon mari m sèlman, ou rele mari m Ti Iv, ou rele mari m Ti Palto, ou rele mari m tout non, ou mete ti devan non l, ou minimize nèg la. On nèg ki pa janm nan bagay moun sou Facebook, ou devalorize nèg la, ou ba nèg la tout vye non pote, ou ba nèg la tout vye kouwòn ou mete sou tèt li. Gade ou sal nèg la, ou sal li, ou sal li jis pou le plaisir, juste pour plaire aux autres, juste pour faire plaisir à quelqu'un d'autre. Pas ta petite fille, pas ta femme, pas ta sœur, pas ta mère, pas ton frère, pas même un membre de ta famille, juste quelqu'un d'autre, juste pour faire plaisir à quelqu'un d'autre. M kouche la, m ap gade yon live yo voye nan telefòn mwen. M vin sot nan èpòt la prèske vè 7 è, 8 è. M rive la, m fatige amò. M pa benyen, m pa menm manje, m monte kabann nan, m pran yon nap. M pran yon nap pou yon 15, 20 minit. Apre sa, m leve, m al benyen. M al benyen, m òde yon bagay m manje, ranse a timoun yo anba, epi m monte la, m kite yo anba, m vin kouche. Epi m rale ti tèt telefòn nan, m di ban m gade sa, what's going on. Epi nan WhatsApp mwen, m wè yon live yo voye ban mwen, m ap tande w k ap pale, k ap di se jenou w genyen, w flechi l, w ap kriye, moun ap kriye, moun ap pran pitye pou ou. Epi m santi m pa kapab, fò m pale. M santi fò m di, fò m pale. Tout tan sa a, tout sa w fè yo. Gade moun ou fèk leve, ou leve je gade yo rele w nan kot. Ou di yo bonswa mal, yo rele w nan kot. Ou mal chita, yo rele w nan kot. Pandansetan mwen menm pou sa w fè mwen, m pa janm rele w nan kot. M pa janm rele w nan kot paske m pa vle apiye sou feblès ou. Se youn nan moun si m deside jodi a m al nan kot avè w, ou p ap renmen l non pitit, ou p ap renmen l non, ou p ap kontan ditou non. M pa janm fè l, se pa paske m pè w non. Pa panse m pè w konkou jan w di ke mare w mare m, ou fèmen je m, ou mete m chita yon kote m pa ka rele w nan kot la. E pa vre non sa w ap di yo. E pa vre non. Non e pa vre. Mwen pa t rele w nan kot paske m di w deja m fè 12 an nan peyi sa ilegal. Lè w fè 12 an nan yon peyi ilegal, ou konn sa sa vle di. Doulè, chalè, tristès ki gen nan yon moun ki ilegal nan peyi a. Lè moun nan pa ka al wè fanmi l, moun nan pa ka vwayaje, moun nan pa ka fè anyen, moun nan prefere moun nan gen papye, se li k volontèman chwazi pa vwayaje. Prefere moun nan chwazi, l di bon m p ap vwayaje. Ke se papye moun nan pa genyen, moun nan kloure yon kote, ou santi kòmsi se nan yon prizon w ye. Se yon bagay ki kapab fè w fristre. Pandan 12 an m fè a, menm mari m pa janm vwayaje tou non. Li pa janm vwayaje jis poutèt mwen menm non. Li fè 12 an li pa janm al ankenn kote non. Li pa janm monte, li pa janm desann. Pandansetan ameriken li ye. Li pa janm al ankenn kote. Rezon k fè l pa janm al ankenn kote paske l konnen m pa ka vwayaje. Ou mechan de nati. Ou pa konn moun ki vrèman renmen w. Ou pa konn vrèman moun ki pa vle fè w mal. Ou pa konn moun ki gen konsyans. Ou pa fè analiz, chak jou w ap fè analiz, ou pa janm fè vrè analiz. Ou pa konn moun ki pa vle fè w mal. Ou pa konn siyifikasyon manman k p ap janm mòde pitit li nan zo. Pou ta fè de mèm. Fò ta poze tèt ou kesyon, paske mezanmi, tout moun ap rele m nan kot fi sa, sa k pase fi sa li menm? Kòm ou di e mare w mare m, gen dwa se vre, pa vre? Ou pa konn siyifikasyon anyen non frè pa m. Jenou w pa ka flechi, paske lè w flechi jenou w, ou flechi jenou w sou kè, sou tèt, sou zantray, tout moun ou fè kriye, tout moun ou fè mal yo, jis pou le plaisir de quelqu'un d'autre. Jenou w pa janm touche tè vre, se sou tèt lòt moun ou met jenou w. Se sou kè lòt moun ou met jenou w. Se sou dlo je lòt moun ou met jenou w. Ou pa met jenou w pako janm rive atè. Jenou w poko janm touche tè. M pa pran plezi nan sa k ap rive w yo. M pa pran plezi ladan l. M pa renmen l. Paske yo toujou di w lè yon moun fèb, lè yon moun atè, ou pa mache sou li. Lè yon moun gon maleng, ou pa ba l kou ladan l. Yo toujou di lè yon moun atè, lonje lamen ba li, lonje lebra ba li. Se konsa m panse. Se konsa m toujou panse. Si w te pran chans ou te konn moun ke mwen te ye, si w te pran tan w pou t aprann konn kiyès ke mwen ye, anvan w te fè m tout mal ke w fè m yo, tout abi ke w fè m yo, ou t ap renmen moun ke mwen ye a. Se domaj. Se domaj. Ou pa t janm pran tan w pou fè sa. M pa pli mal.